pale de li pou ba nou. Wi, wi, talè, talè. Lè n ap pale de top yo, n ap pale de misye. Non, tou mete misye sou kote. Nou mete l nan espas prive AyiboSport. Gen plizyè tès, Bertinie, ke Flick, premye tès Flick pran nan match la, se lè l pran katon wouj la, touswit li pa kouri fè chanjman. Li fè De Jong ki te nan mitan teren an, fè yon ti kout aryè santral, epi apre yon moman, 28èm minit de jeu, misye wè fò l fè chanjman pou l moute Ronald Araujo, e se Dani Olmo l retire. Èske ou menm nan moman sa e Olmo w ap retire? M t ap manyen Lewandowski. M t ap manyen Lewandowski nan moman paske Olmo kapab jwe fo 9 e Olmo pa rechinya e san balon. Men petèt tou m te gen dwa imajine l pral jwe long l ap bezwen jeu dos au but. An menm tan, mwen pa t dakò avèk li, mwen konprann li taktikman. Mwen, si se mwen, m t ap fè Olmo al jwe fo 9, mwen t ap retire Lewandowski paske m konnen Olmo pi jenn gason, anplis li pa rechinya tou nan tach defansiv la. Se sa m t ap fè. Men kounye a tou, gon lòt kote m ale pi lwen, Barcelone, li gon moman li rive, li sote tèt mitan teren l lan. Li sòti de toke a, ebyen si l ap sòt, si l ap sote tèt mitan teren an, ebyen l ap bezwen Target man nan. Wi, yon atakan ki jwe do jeu, jan Lewandowski nan devyasyon pou elye dwa, elye goch yo. Sa vle di, dra twò kout pou mwen. Analiz pa m nan gon kote l 50 50, mwen m t ap wè Olmo nan ede m rekipere e kapab jwe fo 9 la tou, men gon lòt kote se pa toutan Barcelone ap bezwen zòn elaborasyon an, gen moman l ap bezwen sote tèt li avèk Inigo Martinez pou l ale dirèkteman. E si m prale dirèkteman, m ap bezwen atakan a dwat devyasyon, a goch, e tou genyen jesyon balon an tann mwen rive. La m konprann li nan sans sa. Kervens, Bertine konprann Flick. Epi l genyen tou. Epi l genyen. Li genyen tou, li gen rezon sou mwen. Èske jodi a nou wè dènye nivo ardiyès ke Barcelone sa ka genyen? Paske Raph t ap di sa la talè a, se rarman nou wè 2 ekip ki pran katon wouj, epi lè ou pral li statistik match la aprè, ou pa wè son 70 30. E atansyon Barcelone jwe a wouj, jwe wouj kont Real, li byen defann. Wi, wi, men lè sa se defann sitou yo te defann. Wi. Men jodi a, epi lè sa yo te gen gòl an avans. Men jodi a, kont Real la nan yo kontinye jwe e gen de moman nan match la, ou gon sansasyon ke Barcelone ap domine. Bon, ke m ka eksplike bagay sa? Se ke Antrenè a rete fidèl avèk filozofi l. Li rete fidèl avèk filozofi l epi tou ekip anfas la ap jwe pridans. Paske tout sa w ka di de Benfica, wi yo fè 68 minit, si n gade tan reglemantè yo ap jwe an siperyorite nimerik. Men anfas la ou konnen se Barcelone, se pa Braga. Se pa yon ekip ki o Pòtigal k ap jwe kont yo. Sa vle di kisa? Sa vle di menm lè yo konnen yo an siperyorite nimerik, nenpòt ti moute, nenpòt fo pa, ekip Barcelone nan ka tiye yo. Paske menm lè chanjman pral vini, yo retire Dani Olmo, Raphinha toujou sou teren, Lamine Yamal toujou sou teren. Sa vle di ekip la gon pridans l ap fè nan moman l ap atake ekip Barcelone nan. Epi Barcelone di tèt li tou, e la m ap eseye antre nan tèt Flick, yon seri jwe sou 2 match. E jodi a ekip Benfica a konplike lavi l nèt. Si te ka gon posiblite pou yo kalifye, pandan w lakay ou, 68 minit w ap jwe an siperyorite nimerik, san m pa kontwole tan adisyonèl yo, e malgre sa w pèdi 1 0, pou mwen seri a se fini. Paske se la ou te ka jwe sou kontèks la ki bon pou ou. Deja katon wouj la vin nan kont. Tout kondisyon reyini pou Benfica pran match sa. Non, katon wouj la, ann sonje katon wouj la. Katon wouj la vin nan moman w di kèt kòman Barcelone fè kite aksyon sa rive l. Jwè Benfica pase nan mitan 2 jwè Barcelone ale. Paske nan premye moman n ap di, èske se. Men se twonpe l twonpe yo wi. Paske m panse y ap tann pas. Epi misye ale. Yo alinye yo pou yo al mete hors jeu epi misye. Epi Cubarsí ki li menm panse l ap jwe balon an, malerezman pou li, li pa jwe balon an. Li jwe jwè Benfica, katon wouj. Si ou jwe tout tan sa ou pa rive genyen match la, menm yon match nul ou pa sove. Sa vle di sa l vle di a. E felisitasyon pou Flick avèk tout ekip Barcelone nan.